moun renmen. E se sa lavi vodou a. E tout moun ki te abitye kotwaye Gwètò Belise te konnen ke l renmen pataje, e se sa vodou a ye. Ebyen se pou di vodou se renmen, vodou se pataj, vodou se solidarite, vodou se sèvis. Poukisa pou gen diskisyon, poukisa pou gen pale anpil, poukisa pou moun ap kriye? Gwètò Belise Delistin, li te fè chwa entèlijan an. Li te rete koyeran a li menm. Li te rete kòrèk a li menm. Li pa trayi, li pa vann nanm li, li pa vann tèt li. Li rete Ayisyen, li te rete Ayisyen natif natal. Bon poukisa pou moun, ou pa wè nou menm nou la epi n ap kondwi frè nou, ou pa wè n ap bwè gwòg? Paske s on faz e nou kwè ke l ap vin sèvi nou ankò. Lwa sa a ki la a, ki nan kò sa a, k ap pral mennen janbe a, li gentan nan wout li, li prale. Li pral, li konn ki kote, li konn cheminman an deja. Cheminman an trase e l ap tounen. Si l pa gentan chwazi yon moun nan fanmi l pou fè menm sèvis li yo, l ap tounen un an un jour, l ap tounen e l ap tounen sou fòm de lwa. E l ap vin fè menm travay la pou l mete l o sèvis de tout kominote. Li t ap sèvi kominote vodou a, l t ap sèvi kominote Senmak la, l t ap sèvi kominote Ti Rivyè etsetera. Kounye a l pral, e pa sèlman kominote ayisyèn nan li pral sèvi antanke lwa, lwa pa gen limit, pa gen moun ki ka pran lè pou anfème l nan yon espas. L ap tounen fluid. Pa okipe sila yo k ap di n nou nan move chemen an, e nan bon chemen an nou ye. E pa gen kote n ap santi n konfòtab pase sa. Paske nou pa trayi, nou pa vann nanm nou, nou pa vann sa nou ye antanke pèp. Pa gen pyès pèp ki kapab devlope san idantite. Sa a se idantite nou. Kèlkeswa oryantasyon w ta bay tèt ou, di m lè asòtwa a frape kòman w santi w. Sou baz sa a, n ap envite tout moun pou yo gade kalm yo. Belize se t on moun ki te prezan e se pa moun ki konn nan kont ak moun. E menm si w te nan yon aktivite Belize te gen pou l fache, pase men nan tèt li talè l ap ri avè w epi l ap bwè l ap manje avè w. N ap envite tout moun rete nan yon espri seren, nan yon fòm de konsantrasyon pandan ke nou pral lanse rityèl la. Pandan n ap lanse rityèl la, n ap envite, n ap di a tout moun ki pa konsène, pa rete kote n ap ye a. Nou pral lanse rityèl la. Nou te Zantray fè rityèl la, kòmanse rityèl la deja. Men nou pral lanse rityèl konsantre a. E n ap envite tout moun asiste avè nou. Si ou konn chante, ou ka patisipe avè nou sa n ap di. E on ti kalm, paske se nan serenite sa a n ap ranfòse enèji a pou ke lwa sa a k ap tounen la l vin tounen yon lwa ki enfliyan, lwa ki pli fò, e a on senp kout bouji tout bagay ka mache. Ayibobo pou nou tout. Vwala, medam, mesye, nou sot apresye Egweto François Venson, le commissaire du gouvernement de Saint-Marc, e ki se yon gwo bout tonton vodouyizan. Se tousuit, jan komisè a sot di a, nou pral anchene avèk rityèl yo, kote nou pral apresye atis nasyonal nou, le maître Ludo Prosper. Amwala e chè mèt. Ayibobo, frè m avèk sè m prezan avèk nou. M ap di woukoukou, woukoukou, woukoukou pou fanmi Belize. M ap di woukoukou pou frè Belize. Tchovi sa a ki la a jodi a, li pa ka pale avèk nou, men yon jou li kapab retounen pou l pale ansanm avèk nou. Tchovi a se yon nonm nou fè anpil tan ansanm, paske nou pase omwen 32 zan depi n ap kolabore ansanm. Se youn nan moun kote ke mwen konsidere l tankou yon pitit mwen. M ap di pitit Belize, madanm ni, frè l, sè l, m ap di nou, nou pa poukont nou. Fanmi an ap toujou avèk nou. E tankou tout lòt mesye yo soti, aprè 1 an 1 jou, n ap rete solidè avèk ou pou 1 an 1 jou a rive, pou nou fè tchovi a e tounen lwa. Pou l sèvi pitit li, pou l sèvi fanmi li, e pou l sèvi kominote vodou a. Anpil kouraj pou fanmi an, anpil kouraj pou pitit li, paske nou pa ka wè frè sa ansanm ankò. Mwen gen dwa di nou, nan tout tan ke nou pase ansanm, m pa ko gen yon jou pou m mare sousi m sou frè sa. M pa ko gen yon jou pou li menm pou l mare sousi pa l sou mwen tou. Ebyen, moman an rive pou l mache devan, li mache douvan. Men fanmi an, nou gen yon lòt fanmi ki avèk nou. Yon fanmi sensè, yon fanmi tout bon ki ansanm avèk nou. M ap pwofite salye Gwonou Nasyonal Zantray la, salye tout frè m, sè m ki la. Mwen salye tout Ayisyen san distenk ki la ansanm avèk nou, ki vin asiste avèk nou. Keseswa relijyon ou, keseswa kwayans ou, paske gen ou ki la a, ou gen dwa pastè, ou gen dwa predikatè, ou gen dwa fannken, men ou gon fanmi Benise ki lye avèk ou, ou vin asiste avèk nou. Nou menm tou, n ap priye w an gras, tankou frè yo sot di, gade nou, koute nou, patisipe avèk nou antanke Ayisyen. Paske nou tout ki la, kèlkeswa relijyon w, nou tout sanble. Nou tout sanble. Menm lè w te gen ti koulè wouj, ou se Ayisyen. Ti koulè nwè, ou se Ayisyen. Sètadi ke nou tout sanble la nèt an jeneral. Nou pa wè yon etranje la. Se pou rezon sa yo, ann pataje moman ansanm, ansanm avèk fanmi an, ansanm avèk ASBA, ansanm avèk Zantray, ansanm avèk KNVA. Pou nou kondi frè a pou l ale Alada nan peyi Gelefri. Kote pou l al plante mapou, kote pou l al plante pyebwa, pou nou chak ki la a, pou n al repoze nou lè nou ale. Paske tout sa k devan yo, yo pral travay pou nou, pou prepare plas pou nou, paske nou tout dèyè pou nou fè yon sèl chimen. Ayibobo! Nou pral kòmanse rityèl la. M ta mande nou, gade nou, koute nou, swiv nou. Priye pa leve lamò. Priye pa leve lamò. Men si kriye te leve lamò. Men si kriye te leve lamò. Frè Benise t ap leve kanpe jodi a. Si kriye t ap leve. Pa leve lamò. Si kriye te leve lamò. Men si kriye leve lamò. Frè Benise ap mouri. Frè Benise. On galop, ale!